Ey, cheri, ou pa apèsi pandan m p ap travay la, ou pa wè lari a chaje pasaje? Wi, m wè sa. Wè, an palan de sa, wè patnè sa, m kwè e moto l ap tann. Cheri, sa w panse si m gentan al depoze l? Gentan kouri. Cheri, m ap vini, m ap vini. Cheri, m ap vini, m ap vini. M ap pran dènye grenn pasaje sa. Baby, e pa fòt mwen cheri, ou konnen te gen ti aktivite nan lari a. Taksi! M ap vini cheri. Cheri, m tèlman renmen jan w abiye jodi a. Oh, sa k pase w la gran bòs? Yo man, ti machin nan te pwòp la man, pandan m ap vin la epi li kanpe nan men m la. Jiska prezan m poko konn sa k koz sa la. Ou tcheke gaz ou tout bagay. Talè, al ban m tcheke yon bagay, al start mwen. Cheri, pa vin sal kò w la non. Ale la! Kèt. E bagay sa m pa renmen avè w la cheri, ou pa t soti pou travay men kounya w antre nan sal kò w. Ou pa bezwen pè cheri, m pap sal non. Ou pa wè m gentan tou seche chemiz mwen. M pap sal. W ap anlè wi, m ap jere w tande. Bye, have a great time. Bòs mwen m kwè nan ou wi baz. Gran bòs, ou anlè. Vini cheri, ann ale. Oh, cheri, konsa w sal kò w? Bon, fèmen bouch avè w, ou mèt ale, ou mèt ale, non. E sa cheri? Nou pa fonksyone a kapòt. E pa pou mwen, se pou Bestop. Li te pase kote m lan ansanm avèk manman. Ou serye? M pa kwè Bestop. M pa kwè. Ou vle m rele Plèk? Wi, ou mèt rele l. Paske nou pa fonksyone ansanm avèk bagay sa, m pa konn kòman l fè la. Tann mwen, m pral ba w prèv. Kote w prale? W ap mete sou speaker pou m tande wi. Men cheri, e pa rele w di m rele l. Men kanpe la pou m tande. Bon, sa w gen la, Plèk ki rele m. Plèk ki rele w, ok. Men, yo Plèk! Yo Plèk men, sa w fè la menm? Sa k pase bro? Oh, e pa w fin lakay la menm, ou fin fonksyone ou kite po kapòt lakay la menm. Kèt, patnè m nan pa t ap janm rele m pou l fè m jan de eksplikasyon sa. Pa gen dout, se madanm li k kenbe l, l ap bat pou m kouvri pou li. E men madanm mwen kote m nan la, sa m ka fè? Èske m ka blow tèt mwen pou m voye patnè m nan anlè? Kèt, nou alèz lontan menn. Ok. Yo big. Yo man. Se pa fòt mwen non men, wa eskize m tande men sa p ap pwodwi ankò man. Ebyen pa gen cho non men. Sorry la cheri. Kounya aksyon sa, travay ou sa, e sa wap regle, wap mache pran fanm nan tout peyi a? Sorry la cheri. M tande wi, m tande. Konn si e pa konplo li. Kòman konplo a cheri? A ou di tout bagay. Sa vle di, li te vin la pou pale a misye de bagay sa, kòmsi pou pa fè yo. Sa vle di. Ok, m chita, eksplike m. Pale m sa k pase a, m prese. Nèg ap rele m. Sa w gen la? Yo plè. Yo man. Sa k pase? Yo frè, mèsi bokou wi frè. Sa k pase bro? Yo men, si pase anlè pou kapòt sa e pou ou papa. Nou cho wi frè. Nap cho, mèsi anpil men. Aprè sa men sak cho. Poze bro, pa gen pwoblèm, nap pale aprè. Ou tande kounya? Kounya e sa nap regle? Kisa nap regle? Ou genlè pa tande, ou genlè pa tande. Kounya la m te pike w, sa k tap pase? Si m te gentan pike w, sa k tap pase? M tap pike w. M tap pike m, ou tap gen kè sa? M tap, bon enterè m map sove. Se sa! B. Sa k pase? Ou fè moun twouve sa biza. Kòman sa? Pou nou fèk kwaze pou m gentan renmen w nan nivo sa. Vrèman? Byen si. E m ta renmen pou m pase tout rès vi m avè w. Pou nou fè yon fwaye. Pou mwen menm k ap pote w bebe w. Waw. Franchman, m pa jwenn mo non. La, veux-tu m'épouser? Ah! Pourquoi pas? Pourquoi pas? Ah! Quoi? Bebe, m pa jwenn mo, anfen. Ah! Bebe, kiyès sa yo? Ah, foto sa yo. Kiyès sa yo? Cheri, sa yo se foto ex mwen. Dakò? Ex ou, sa fè nan bous ou? Mwen kenbe yo kòm souvni. Souvni? Wè. Ki rapò sa gen avè w, ex ou avè w? Moun sa yo pa la ankò, se sa k fè m kenbe yo. M kenbe foto yo, yo chak la kòm yon souvni. E m ta pral di w sa tou. Sa k vin pase, mwen pa konnen si se gran paran m ki te fè yon bagay. Nou tout la, nan fanmi an, depi nou avèk yon fi, li twonpe nou otomatikman l mouri. Se sa k fè m konn sa. Ou konprann? M konprann. Men fon ti tann mwen, dakò? M ap vini. Dakò. Baby! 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 Sa w fè la? Nou wè demwazèl sa? Je vais vous montrer un truc. Attends. Salut. Waouh, quelle beauté. Kouman w kanpe la lontan, ou sanble ap tann yon moun. Ou wè li menm, e sa m ap di w la e. Waouh! Salut. Hello. Gade yon bèl moun. Ban m di w mwen make w pesye, m pa konnen si mwen ban m chans pou mwen wè yon bote tankou w. Silvouplè. Waouh! M ka rele w pita? Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. M pap gade non m pap gade, m pap gade non m pap gade, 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 m pap gade. Hey gason, te kwè m di w li entèdi pou w ap konvwate nan bouda fanm. Woy papa e pa fot mwen papa e pa fot mwen non papa satan wi k fèm gade satan wi papa padone m. Ebyen ok gason, mwen padone w. Hey pa okipe l, pa okipe l. Depi nan Galile yap akize m. Èske se mwen ki te pran tèt li tou a byen gad gwo bout bouda demwazèl la. Se sak fè pitit ou yo toujou di se mwen menm ki toujou fè yon peche. Pou yn fwa, m ba w rezon. Dèfwa yo konn gen volonte pa fè yon bagay, yo fè l pou pi devan pou yo akize w. Anj Gabriyèl, chofe founo a 7 fwa, mete grenn siman sa pou mwen. No, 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 no. Bèl? Bèl? Talè, ou genlè pa byen. Bèl? Bebe, m pa gen anyen non cheri. Se je dous m ap fè w cheri, m pa gen anyen ankò. Je dous, m twouve je w mouri twòp wi. Non, m pa gen anyen cheri. Fon ti tann mwen, banm ti tann mwen. Cheri, m di w m pa gen anyen cheri. Oh. Cheri, m pa gen anyen non cheri. M di baby a m pa gen anyen menn. Ki moun pran la? Mwen tansyon twò wo. Oh. Ki dezòd sa mezanmi? Nan kisa m pran la? Fè dosye sa pou li pou mwen chape. Cheri, ou serye la? Men non, kè w ap bat fò. Ve, ou konnen depi m avè w kè m ap bat fò cheri pou di sa. Men kè w pa sipoze bat fò konsa. E kote moun ki avè l la? Gentan achte sa yo pou li. Bon cheri, se avè w m vin la w ap mande kote moun ki avè m nan. Sa k pase w la? Sa k pase la? Ah! M di nou m pa gen anyen, m ap bay mwen ap fè m fè yon pakèt grimas. Se m di m pa gen anyen, sa k gen la? Bagay sa m di nou m pa gen anyen mwen m ap bay. M ale ale. Cheri. Hey. M ap rele w depi lòt bò a cheri ou pa janm okipe m. Men tounen lakay la non cheri, ou manke m anpil wi bby. Nan ki kay? Mwen menm? Mwen menm jan awogan nan ki kay? Baby, m chanje konplètman wi. Leve leve men sou mwen, mwen menm. M chanje konplètman cheri, e pa menm moun nan non cheri, ou mèt tounen baby ou pap regrèt non cheri. Poukisa ou pap tounen an cheri? Leve men sou mwen bò. Baby, m di sa pap pwodui ankò cheri. A chak fwa ou fè l ou mande eskiz ou fè menm bagay la, m pa ladan. Cheri m di sa pap pwodui ankò cheri. Non. Men cheri ou pa deside tounen lakay la? Awogan twòp. Bee, m konnen, men m di w sa, m pa menm jan ankò cheri, m pa menm moun nan. Mesye m di w non wi, se sa m di w. Bon, ou gentan pa konn non m ankò cheri, w ap rele m mesye. Sa m te konn abitye rele w. Oh, m pa baby w ankò cheri. Ou bliye jan w te konn ap rele m? Nan la cheri. Se pa goumen. E bagay sa m rayi avè w la wi menm. No, no, no. Si m kanpe l m abòne. Alo? Wi nou mèt vini wi mesye, m jwenn vòlè a wi. Sa poko rive w mennaj ou di w li pral kay madanm ou pou l al ba w deran? Blackie! Yo, sa w konnen menm? Jan m bezwen lajan men. Yo, gon bous atè a la. Kòb ameriken ki ladan l. Ou konnen mwen, manman m pa ta konn kòb atè. Kisa? Yo, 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 ann gentan rive men, avan lòt moun gentan wè nou. Yo, wè la, men kòb la. Yo, fò jere wi papa. Yo pa fè sa monchè. M ap jere w 50 50, m ap tann ou la. No, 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 no. Kisa? Hey, dèt mwen peye. Oh my God! Nou wè ti fanm ki sot pase la, ti grimèl la. Yo, m tèlman renmen fanm sa. M pa renmen kòman, kòmsi m pa renmen vre men ou pa di l sa. Fi a la, men l pase la. Yo, m renmen manzè anpil, men m pa konn kòman pou m rive sou li. Yo, ba yo se tap tap zanmi m. Yeah, èske w renmen manzè vre? O a monchè, m pa t ap janm di m renmen l la nan baz la men. Ou pa bezwen di anyen ankò. Rapid rapid frè m. Afè pa mouye, m ap jere w. Yo Flex. Ah, ou an valè, Flex. Ah, ou anlè li. Rèd, rèd. Pa gen kanpe. Yo, depi manzè pral vini la, Flex, o. Madanm ou, depi w wè l, tou anbrase l zanmi m. Tout bagay, pa di l anyen ankò non. Malèz, m konn sa, m konn sa. Malèz, rèd, rèd. Malèz. Ou an valè. Pa nan pale anpil zanmi m. M kwè nan ou. Yo, aksyon. M kwè nan ou. Non, depi l parèt aksyon zanmi m. Fè tout bagay. Madanm ou frè m. Frè m ou pa ka fristre men. M pa fristre non. Yo, men manzè, men manzè. Oh. Pa gen pale anpil non zanmi m. Yeah. No, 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 no. Vin achte, gen pap padap? Oh, gad jan mesye prese. Ou pa t vin jwenn moun kanpe la? M pale avè nou medam. Gen pap padap silvouplè? Hey! nou t ap ri. Sa mwen avèk fanm wi menn, fanm toujou gon stupid nan kò yo. E nou menm gason, si nou pa stupid tou nou menm. Bon isit nou pèmèt. La bouyi tomat. Misye ap gen 2 minit avèk mennaj li. Misye konvenk li, li avè l, ou pèdi kòb la. Men depi l pa konvenk li, ou gen kòb la. Oh, m dakò. Bro, ou di m ou kwè nan mennaj ou. Ah, monchè, a tout mwen menm mwen, m tèlman kwè nan mennaj mwen, m mèt bay misye jounen an. Misye pa ka fè madanm mwen wè. Ou tèlman kwè m mèt bay jounen an, ok, nou pral kòmanse. Jodi la, m gon pakèt pwojè pou ou. Senpman, depi w vle, gon pakèt bagay pou fè. Ou konprann? Alo? Ah, n a gentan pale sou sa, pitit, m gon zen pou ou. Wi? Hey, pitit, m kwè se yon nèg la k tèlman ap jere m byen. Jan w tande a. Ah, m pa renmen l. M tou on mwa avè l la, li pa janm mande m anyen. Li pa janm mennen m lakay li. Mwen menm m bay. M ap fin pran ti sa m ap pran epi m lage pye m. Ah, epi m pa renmen l pou abiman l. Jan w tande a. Li met on kòl, chemiz a rè a tyap. Ah, li pa bon menm. De tanzantan, li gen yon bagay l ap pale nan telefòn, ou pa konn kisa l ap. Li pa janm pran apèl devan m non. Kite mele m tou pitit. M ap fin defann sa m ap defann nan, m gen zen pou w, n ap fin pale. E vre? Bon m di w m p ap ba li. Sa w ap vin di m la pitit? M di w li pa mande m, mwen menm tou m p ap ba li. M di w mesye a vin sòti avè m, de tanzantan l ap jere m. Menm yon ti bo l pa janm ban m, m pa bezwen di w. Ah! Pitit, men l ap vini, men l ap vini, n ap gentan fin pale. Ok. Eskize m pran plis tan. Dakò. Pa fòt mwen, konnen m te. M wè chak, kòman, chak fwa telefòn ou sone, m wè w toujou leve w al pale. Ou ka pale la, ou ka alèz. Se afè biznis m t ap regle, wè sa m di w. Ok. Ou ka pale la, ou pa bezwen leve. Ou di w pa gen pwoblèm, m ka pale? Sa va, ou ka pale. Ok. Wi. M konnen m di w depi w al nan kannari a, annik pran kòb la. Epi yon moto w di w pèdi, pran kòb moto a. Boure, ou te mèt wè fòs kò boure nan kannari a, pran kòb moto a won. Pran kòb la, sa m pa bezwen la monchè. Depi w annik parèt, pòt yo tou ouvri, annik antre anndan, boure moun nan kannari a, pran fòs kòb ou te depanse lè w ap achte moto a. Wi. M pa ka pè monchè, ou konnen nou menm moun pa ka manje lajan nou enfo. Monchè, kèlkeswa moun nan, wè si ou pèdi 30, ou pran 40, w ap pase. Nou menm moun pa manje lajan nou pou granmesi. Wi, pa gen pwoblèm. Jere tèt ou, jere tèt ou. Si w pase gason, m pa responsab. Se regleman sa papa nou mouri kite pou nou an vre, li rèd anpil. Ebyen ok. Wi cheri, kote n te ye? Jan m di w la, m gen yon pakèt pwojè pou ou. Ou tande? Sa vle di nan zafè biznis mwen, toujou, ou konprann sa m ap di w yo wi. Yeah. Ok. E. Sa se yon bagay ou ka di m? Wi, sa w panse? Lè nou sot la, n al. W al fè rezèvasyon yon chanm. Chanm tankou? Pou nou rilaks nou, pou nou pase yon bon ti moman. Yo, koze men, kòman sa ye men? Oh, sa k pase menm? M al lakay ou menm, m tande moun lakay ou di m pa wè w. Ah, yo, bagay yo anpil men. Sa k pase, sa k pase? Yo, si m di w sa k rive m men. Yo, m pote chay men. Chay, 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 mwen pote chay. Yo, si m di w sa manzè fè m baz. Oh, Bèstòf, genlè ou bwè bagay sa pou mwen wi men. Adje o, adje o, adje o. Manzè kite m tankou yon loko men. M al lakay ou, madanm ou pa di m anyen non. Kiyès? Madanm ou, m al lakay ou. Madanm mwen. Wi. Madanm mwen pa konn anyen de bagay sa non menn. Sa k pase? Di m non, sa gen menm? Monchè, se menn de lè m t ap fè sètifika menn. Jesus! Ti fanm menn. Yo, depi lè m ap tande albòm Dèkè m nan la menn, mwen ap sonje tout ansyen ti mennaj menn, tout sa yo te fè menn. Mwen sonje w t ap di m sa bon lakay. Ou tounen malè a plizyè konkou. Yeah, ou rekonèt moun sa, pa vre? Sa se ti sè w la, sa w renmen anpil la. Monchè ou pran yon nimewo, sa se nimewo mennaj mwen wi. M pa vle pwoblèm brother, ou mèt siprime nimewo a silvouplè. Kòman sa pou m siprime nimewo? Kiyès ou ye? Zanmi m ou pa bezwen konn kiyès m ye. Ou mèt senpman fè sa m di w la. Èske se ou k ban m nimewo a brother? Silvouplè. Non m pap ka siprime. Se pa bon menm. Yeah, ou rekonèt moun sa pa vre? Sa se ti sè w la, sa w renmen anpil la. M te ba w chans te repare erè w brother, ou pa t chwazi fè sa. He sa, gade foto sa pou w wè. Se ta fanm bro, pa vre? Ok. Maintenant, devinez kiyès ki rete. Yo. Ta mère, elle est très jeune, pa vre? Manman m, manman m pou ryen nan bagay sa bro. T'en penses quoi, bro? Epanye manman m frè, epanye manman m. Elle sera la dernière sur la liste. Après tes cousines, tes sœurs, ta mère, ta mère. Lè ou fèk sot kraze yon fanm pou premye fwa epi l rele w ou pa gentan pran apèl la. Maintenant je veux des choses que l'argent n'achète. Jesus! Cheri! Hey! M ap rele w depi lòt bò a cheri ou pa janm okipe m. Men tounen lakay la non cheri, ou manke m anpil wi bby. Nan ki kay? Mwen menm? Mwen menm jan awogan nan ki kay? Baby, m chanje konplètman wi. Leve leve men sou mwen, mwen menm. M chanje konplètman cheri, e pa menm moun nan non cheri, ou mèt tounen baby ou pap regrèt non cheri. Poukisa ou pap tounen an cheri? Leve men sou mwen twòp. Bebe, m di w sa pap pwodui ankò cheri. A chak fwa ou fè l ou mande eskiz ou fè menm bagay la, m pa ladan. Cheri m di w sa pap pwodui ankò cheri. Non. Men cheri ou pa deside tounen lakay la? Ou awogan twòp. Bebe, m konnen men m di w sa, m pa menm jan ankò cheri, m pa menm moun nan. Mesye m di w non wi, kisa m di w? Ou gentan pa konn non m ankò cheri, w ap rele m mesye. Ke m te konn abitye rele w. Oh, m pa baby w ankò cheri. Ou bliye jan w te konn ap rele m? Ala cheri. Mesye pa gen menm. E bagay sa m rayi avè w la e menm. No, no, no. Epi w ap dechanje, fè pa mwen. Bonswa, kòman w ye? Bonswa. Talè, ban m tounen rele w prè. Wi, M pa konn si m deranje w nan sa t ap fè a non. M pa ka mande w silvouplè. Sa l ye la? Ou ka fè m kado 100 goud silvouplè? 100 goud? 100 goud pou fè kisa? Non, m grangou, m ka mande w 100 goud pou m ka achte bagay m manje. Ou grangou? Kisa 100 goud ka achte? Se 100 goud, m pa ka mande plis. Tèt chaje e timoun tankou w, kot paran w? E pa kòb la m pa genyen non, men avan tou, ki laj ou? Mwen m gen 16 an. 16 an? Tèt chaje, m pap kapab paske ou konn peyi a pa bon, m pa timoun yo e si paran w te avè w, m te ka malerezman, dakò? Wi ok, m pati. Ok. Kèt, li di m li grangou. Petèt li gendwa pa t manje depi nan maten. Konsa tou depi yè? Kèt, ban m fè l kado yon 1000 goud tande menn. Ey, gade non, titit. Men non, kòm ou te di m ou grangou, chanje ide, de tout fason, men ni w achte bagay pou manje. Anmwey, men mesye a ofri m lajan. Se la m konnen. Se la m konnen, mesye. Wè la pa gen pou manke menm. Nou gen prèv, tout bagay n ap flex. Oh, e. E pa mennaj mwen sa, ki nèg sa? Pral kase figi misye monchè. Sa k fè la? Oh. Ki dezòd sa? Cheri, se pa ti frè w la ou konn ap di k renmen kòb la? Kenbe sa nan men w piti. Cheri, w ap bwè dlo? Wi. Yo, lach se byen bidon dlo.